pèsonaj ki retire lespri. Epi li di, men sa w ap vin di legliz Koliko a. Di yo Bondye bay 5 don de ministè pou legliz la avanse. E gen lòt plizyè don ki pa revele Labib la, men ki genyen yo anndan legliz la. Men li di fè legliz la konnen tou, Satan itilize plizyè don, Satan mete plizyè don tou pou detounen legliz la vè laverite. M santi m etone, epi nan lespri nan antanke òm, m santi m etone pou m di, men ki kòman Satan fè bay don tou? Epi pèsonaj la eksplike m ke gen plizyè don Satan mete. Li di m lanbisyon se yon don, anvi renmen fè l menm lè w pa ka fè l se yon don. Pale mal se yon don, ipokrizi se yon don. E menm jan pastè a rele kèk dyak ki pou pran swen legliz la, konsa tou Satan ap itilize kèk moun pou fè detwi legliz la. Men, epi pèsonaj la di nou pa bezwen etone de sa. Sa yo se pèsekisyon legliz la pou tout tan n ap viv la ankò. Epi li revele m avèk Jan chapitre 11 vèsè 31, ki di, Vous saurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, vous déjà vaincu le monde. Sa depi an depi de tout bagay dyab la ka fè. Men pou nou lè kretyen, n ap mache pli ke venkè. E m di Bondye mèsi pou frè Volmy ki te resevwa nou lakay li. E m p ap ba w manti, yè oswa m santi m te byen. M santi m te byen, men m pa t anvi dòmi, m te al dòmi a anviwon 3 zè di maten paske m te byen. E se sèlman levanjil ki ka fè sa. Li ak tout fanmi nou te resevwa l. Se pou nou ede priye pou nou toujou resevwa les serviteurs de Dieu. Les dons dans l'église. Apôtre Paul revele ke Bondye itilize divès fason pou l ka itilize mwen menm avè w pour la perfection, pour le perfectionnement de l'église. Oubyen yo di pour la perfection des saints. Men legliz la ap legliz se lè mwen menm avè w konprann kisa ki legliz. E m vle w konnen tou maten an, legliz la li se sèl byen Bondye rete sou latè. Li se sèl byen an rezève an retou. Legliz rete sou latè. Don yo pa pou pèsekite legliz la. Don yo se pou yo pran swen legliz la. E m al konprann ke nan don yo gen kèk don ki pa revele. Ou pral sezi wè gen moun ki la, li gen yon demon moute l epi poutan pastè, komite legliz la pa gen youn nan yo ki ka chase l. Epi Bondye itilize yon moun li ba l don de chasseur des mauvais esprits. Se pa paske pastè ak komite legliz la yo pa des hommes de Dieu.